Jolima, Jolima. Prezidan Jojo. Ah wi! Sa k cho menm? Yo, yo! Gon zen pou ou papa. Ou gon zen pou mwen, masisi ou ye, ou gon zen. W ap di w gon story pou mwen menn. Non, èvè jan de tout fason, zen li ye. M gen zen pou ou monchè. Enben, di m sa w ap di m nan non menn. Yo, pè a menn, papa m. Yo ouvri yon laptop pou papa m. Papa m genlè panse laptop se tankou se yon bagay pou tou rich. Annik li tankou m te ka di w dyaman, lò, bagay, li panse se bagay sa. Oh, papa m pa vle ouvè laptop. Li bay, l ap veye laptop, moun pa ka manyen laptop baz. Yo, bagay la fè m mal. Pè a pa vle m ouvè laptop la non. Monchè, kite pè a avèk laptop li menn. Monchè. Men, kot pè a met laptop sa menm menn? Nan vèsè li al metel menn, si wa vèsè li a menn. Ah ok. Monchè kite pè a monchè, ou konn granmoun nèg la ye menn. Kite la laptop li menn. Wè ou se patnèm vre menn, depi ou dim kite, kite. Kitel monchè menn. Alèz. A few minutes later. Ou sot fè yon ti vòlè la gason. Wi pè. Se sa, se sa, se sa. Silvouplè, m ka fè yon ti ale? Pase al ki bò? Lakay mwen wi pè. Non ou poko fini. Ou poko fini. Ban m di w non, èske pafwa ou konn fè ti vòlè latè nan jaden andeyò? Non pè. Ou pa konn se kle tou? Non. Enben m ap bezwen w wi. Paske m gen kèk jaden andeyò. M gen kèk jaden andeyò. M pa t gen zonbi pou m sekle w, w ap enpòtan. Pè a, pa di m se zonbi ou pral fè m tounen non, pè a. Wouch, m pral fè l tounen zonbi. Mwen ou sou men w menm.